M gen kèk tan m pa fè yon ti lekti, wi, mesye. M gen kèk tan, m wè si m pa bliye fè lekti, wi. Ok. Ah, ok. M nan chapit iv la. Ah, wi, chapit. Li di, Dieu a aussi dit qu'il te tuerait. Se yon gwo mo, wi. Tous les maladies de la descendance. Akab, non, Achab, Achab épargnerait pèsonn. Pèsonn. Et cette parole s'est aussi réalisée exactement. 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 Comme il donnait parole pacifique, hein? Prophétique, prophétique, prophétique. Alo? Sa k gen la frè? Poze menn, m rele w bagay, ou sa m vle di w la, ou konn poukisa m rele w menn? Telefòn nan menn, telefòn nan, telefòn nan, m te pran bagay sa yo menn. M tande bagay la ap pale menn, nou cho la menn, nou cho la menn, kote w ye la menn, kote w ye la? Nou cho menn, a m di w nou cho monchè. Nou fin fon kou konsa menn bagay sa yo, nou itilize tout mwayen nou menn pou nou fon kou konsa pou bagay la pale menn. Nou cho la papa, Babilòn ki nan dèyè nou la, mwen m cho, nou cho la menn. Mwen pye m pral lage la a menn, m pa konn sa w ap fè w menn. Nou cho la pa m tande nou n ap site menn. M pa konn kiyès ki di bagay sa non menn. Men sa m fè menn, sa m fè menn. An ok pa gen pwoblèm m ap rele w aprè menn. Byen pase bagay konsa menn, epi menm se blonde. Chè! Kòmanse nève. Oh, fè emosyon. Oh, oh. Kòman w ye la? Apa nou la gason? Ah. Ya fè? Sa k ap fèt la menm? Eh men nou la gason. Mwen ap fè lèkti wi la. Ou konn? Sa fè lontan wi. Ou konnen bagay yo. M sonje dantan. A wè di, pandan m si nan kay la la, m di, fò m fon, pandan m ap fon, m p ap fon anyen. M di fò m fon yon ti lekti kanmenm. Paske depi ou konnen mwen renmen etidye. Lontan! Timoun pa t te renmen etidye anpil. Anpil. Jounen jodi a, timoun yo pa sou etidye. Epi pandan m ap, ou ta renmen tande etidye pou ou? Wi, m ta renmen tande yon ti bagay paske jan w ap pale a la, ou fè m santi ou se moun ki, se moun lekòl wi. Gade, ou wè sa? Se lavi m. M santi sa, m santi sa, m santi ou te bon lekòl. M te lekòl kay mè, kay mè wi. Ou te bon, ou te bon. Kay mè wi. Ou te bon, ou te bon. Oh, bon, te konn mete li mè Franswaz. Mè Franswaz. Oh! Li te ede m anpil pou dediksyon. 99 an pa 99 jou. Kounye a gason mwen, men sa k pase. Men jan m wè peyi a ye kounye a la. Èske w ap rive nan laj sa a? Mwen m poze, mwen m pa konnen, mwen m poze, mwen m pa konnen. Mwen m panse fò m ta rive, m poze. Timoun te sèdouti. Gran madichon, yo pa respekte granmoun non. Ou pa wè sa w pale avè m la? Wi. Ou respekte tonton. Oh non monchè, oh wi. De, de la moun m leve, m pa respekte w. E pitit konpè yo fè nou ye. Wi, m pa respekte w. E sa k fè ou gen, ou gen, ou gen, ou respekte m konsa? Wi, wi, m pa respekte w paske se nan de la moun m leve. E men ti gason, se jan w wè m ap di w la. Peyi a vin, timoun yo pa renmen lekòl ankò. E sa k fè? Lè w gen yon pitit ou, Ou dwe voye l lekòl pou l aprann. Ok, ok. Lè l ap pale kote, pou l sou wo, sou wo, sou wo wi. Ok. E se lekòl wi ki fè on nonm nonm jodi a. Jodi a. Wi. Lè on nonm ap w ap pale je suis, pale François. E lekòl wi ki mete l la, ki fè l sa. Ki fè l sa. Ou dwe ale lekòl pou aprann pale François. Pale François. Èske w konprann? Demen se pou ka gen yon pitit ki gwo, swa l prezidan, swa l senatè, hein, swa l depite. M ale wi. W ale? M ale, m ale. Ale non gason, ale. N ap ale, ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ale non, ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ale, ale non. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si lekòl te bon konsa, e pa lè w ta ye? Mwen byen desi anvan manman la fè telefòn, mwen tou enève, enève m deja. Pou y ap pale m de lekòl, lekòl, lekòl. Tout moun ka aprann yon bagay kounya. Li pa itil ou anyen non. Jan peyi sa ye kounya. Ou pa wè? M ap pale de lekòl, li kouri l ale. Yon sòt pa sa m pa konnen. Se mete pandan tèt mouda yo, epi yo jèn, yo fini. Men gade, mwen menm pa emosyon. Yo sòt pa, yo pa ka moute sou mwen tou. Sou mwen, non ditou. Sa yo, yo pa ka moute sou mwen. Si Dye ve, ma kontinye. E konsa pa ye.